Bonjour chak moun ki ap gade videyo sa, nou vrèman kontan pou nou antre lakay ou. E se avèk yon plezi ke nou ap prezante w kapsil sa, e jodi a nou vle mete yon touch pozitiv pa rapò avèk la peur ki anvayi le mond nan moman sa. Donk nan moman sa, mwen menm gon non ke m bay, mwen di ke coronavirus ou virus de la peur, donk la peur e yon espri de panik li anvayi tout moun nan mond lan, tout moun pè, tout moun panike. Donk jodi a mwen vin prezante nou yon videyo kote ke m pral prezante nou yon moun ke, donk youn nan bagay ki enpòtan se ke anpil moun touche, gen anpil moun ki malad vrèman de coronavirus la. Men, gen anpil moun ki geri. Gen anpil moun ki geri. E se sa ke nou pa, yo pa pale de moun ki geri yo, men yo plis pale de moun ki desede malerezman. Men jodi a nou, nan tout moun ki desede, ki geri yo, byen antandi, an Ewòp, sitou an Frans, genyen yon mesye ki te atire atansyon anpil moun. E se la, li se youn pami tout moun ki geri yo. E li se premye fransè ki te gen maladi a, li se youn nan premye fransè e se youn nan premye ene, donk ki genyen 86 an. Jodi a nou vle prezante w videyo sa a, yon videyo pozitif. M ap mande w silteplè, pataje videyo sa a avèk fanmi w, avèk paran w, pataje avèk yo pou ke yo konnen. Donk, sa pa vle di ke yon moun ki gen kowonaviris li kondane a lamò. Donk, otomatikman ke l gen kowonaviris, li pral mouri. Se pa sa. E se poutèt sa k fè ke nou pral prezante w mesye sa a ki rele Jòj e ki gen 86 an. Men jis avan ke nou al prezante w videyo a, pèmèt mwen pran ti tan sa a pou mwen remèsye chak moun ki nouvèlman abone a chanèl sa, mèsi anpil a nou menm ki abone a chanèl sa, waw mèsi e sa m apresye se ke nou pat rete an silans, nou te fè nou de kòmantè, donk nou te ekri, gen moun ki te felisite nou, tout moun yo te ekri e gen anpil moun ki rele nou tou, ki fè n konnen ke yo pat konnen sa. Donk nan dènye videyo ke n te prezante dènyèman, nou te prezante w kòman ke ou kapab itilize dot engredyan pou dezenfekte, paske ke te gen yon panik nan moman sa la, tout moun ap chache alkòl, ap chache mask, donk tout moun ap chèche e pou yo pwoteje tèt yo. Semèn pase a nou te prezante w yon videyo kote ke nou te moutre w men kòman ke w kapab, men de engredyan ke w kapab itilize pou ranplase alkòl ki se te Klowòks ke nou te prezante w. Donk mèsi a chak moun ki abone a chanèl la swit avèk videyo sa yo ke nou te gade. E n ap mande w menm ki poko abone a chanèl sa, tanpri klike sou ti bouton sa a, kote ke w ap klike sou li e k ap pèmèt ou otomatikman abone a chanèl la. Lè w fin klike sou li, swa si vèsyon pa w la se an anglè, l ap subscribe, si se an fransè, l ap s'abonner. W ap klike sou li, answit w ap klike sou ti klòch la, w ap mete l sou pèsonalize oubyen tous, k ap pèmèt ke a chak fwa ke nou fè soti yon nouvèl videyo ou rejwenn li. Mentenan, semèn pase a nou te prezante w kisa ke w kapab itilize e pou ke ou dezenfekte lakay ou, dezenfekte anviwònman ou, pwoteje tèt ou. E, donk, mwen vrèman kontan, tankou yè, mwen, pandan ke mwen t ale nan yon magazen, epi, lè m fin soti nan magazen an, m antre nan machin mwen, mwen pran dlo klowòks mwen, m ap lave men m. M ap lave men m, epi gen yon blan ki t ap gade m, epi misye tou pran le swen pou l rale hand sanitizer l. Men sa k enteresan an, se ke boutèy pa m nan pi gwo. Donk, dlo klowòks pa m nan plis. Donk, hand sanitizer pa l la, l ap gentan fini, l refini ankò, men menm pa m nan sa to m ap kontinye sèvi avè l. Donk, mezanmi, fè boutèy dlo klowòks nou epi pou nou soti ansanm avèk yo. Aprè videyo a, m ap gen pou mwen prezante nou dot bagay ke nou kapab itilize pou nou ranfòse sistèm iminitè nou. Pèmèt mwen remèsye de pèsòn kòm Mario Andresol, ki se DGP, ansyen DG PNH la, ki te apresye dènye videyo ki te sòti a, li te felisite nou. Nou remèsye w, DG. E answit, nou ap felisite mè de Port-au-Prince lan, nou wè ki tande konsèy nou an, li itilize dlo klowòks pou l netwaye. Donk, li itilize klò, li mete nan kamyon ponpye yo pou ke yo netwaye vil de Port-au-Prince. Sa, se yon bòn ide. Bòn ide, majistra. E m ap konseye w, si w kapab rejwenn Medsen San Fwontyè, e yo gen de espesyalis, mwen menm se youn nan moun ke Medsen San Fwontyè te fòme, te bay fòmasyon pou te fè fas a sitiyasyon sa yo. Donk gen anpil lòt jèn, gen kèlke, bon, pa gen anpil, men gen kèlke lòt ke petèt ki ka ann Ayiti, ke m ta sijere nou rejwenn yo, yo kapab aprann nou kòman ke nou kapab fè dozaj yo, fè dozaj pou nou, e ki dozaj pou nou itilize klò yo pou nou detwi viris sa. Mentnan, m pral prezante nou mesye sa, ki se Jòj, li se youn nan premye fransè ki gen anpil laj, ki te atenn de maladi sa e ki geri. E ki geri. Donk, se sa ki vrèman atire atansyon nou. Donk, pandan ke y ap ban nou sèlman dè nouvèl negatif, men m vle fè n konnen ke gen anpil moun ki geri de kowonaviris. Pa rapò a nonb de moun ki touche, donk se petèt yon 2 pousan de moun yo, yon 2, 3 pousan ki mouri. Pa gen anpil moun ki mouri. Donk, lè m di pa gen anpil moun, se pa rapò avèk kantite ki touche a, byen antandi. Donk, mentnan, se jis pou m fè n konprann ke sa pa vle di otomatikman ou gen kowonaviris ou kondane a lamò. Donk, m vrèman vle ankouraje nou pa rapò a sa. Mentnan, ann al tande Mesye Jòj e konsèy ke li a pral ba w ou menm ki gen paran, ou menm ki gen paran, ou menm ki petèt touche de kowonaviris, men de konsèy ke Jòj li bay ki kapab ede w pwoteje paran w e ede w pou soti nan sitiyasyon difisil sa. Dès sa sortie de l'hôpital, Georges s'est précipité dans son jardin pour s'occuper de ses arbres. Tout doucement, parce qu'on est quand même... Enfin, j'ai plus beaucoup de force, quoi. Ce retraité de 86 ans est l'un des premiers habitants de l'Oise à avoir contracté le coronavirus. Quand on sort de ça, faut revivre, quoi. La vie est belle. Et je pense que la majorité, l'immense majorité d'entre nous vont en sortir. Moi, j'ai pas de raison de faire peur aux gens, plutôt leur dire, écoutez, soyons sereins, quoi, hein. Il a été hospitalisé pendant 15 jours sous assistance respiratoire, dont une semaine totalement confiné. Confinement, ça veut dire d'abord que le nombre de personnes qui viennent vous voir est limité. Les infirmières ont un équipement spécial. Quand il s'agit de déjeuner, on me dit, bah, le plateau est derrière la porte, allez le chercher. Sa chance, dit-il, avoir été entouré. Par mes enfants, mes copains qui ont téléphoné, ma femme, bien sûr, au premier rang. Ça, c'est vrai que ça aide à vivre, hein. Calme, apaisé, Georges a un message à faire passer. C'est un phénomène qui frappe l'ensemble de la France, l'ensemble des Français et l'ensemble de l'espèce humaine. Il est peut-être temps qu'on prenne conscience de cette solidarité humaine et qu'on fasse front ensemble, quoi. Georges est convaincu qu'il y aura un avant et un après cette pandémie. Vwala, m espere ke ou te apresye videyo sa. E vrèman, m espere ke ou apresye e ke li chanje fason de panse w, ke petèt ou menm ki te pè, ou menm ki te panse ke otomatikman ou gen kowonaviris ou kondane a lamò, oubyen paran yo, granmoun yo, nou panse, donk m espere ke li chanje fason ke w te panse. Donk, youn nan bagay ke m apresye nan sa mesye Jòj di nou la, li di ke youn nan bagay ki te ba li fòs se paske e atravè le telefòn, fanmi l te rete an kontak ansanm avèk li, madanm ni, pitit li, zanmi l, yo te rete an kontak avè l, yo t ap motive l, yo t ap ankouraje l, e se sa ki te ba li fòs pou ke li te fè fas avèk sitiyasyon sa a. Donk, mentnan, jis avan ke nou fini avèk videyo sa, mwen gen kèlke ti sijesyon ke m ap fè ansanm avèk nou. Nou te kominike ansanm avèk yon doktè, e doktè Hans Bellegarde, ki te fè nou de sijesyon e ki te di nou, vwala de konsèy, de bagay ke nou kapab pataje ansanm avèk abone nou yo pou ke yo mete an plas, ki kapab ede yo ranfòse sistèm iminitè yo. Mentnan, youn nan bagay ki vrèman enpòtan pou fè fas avèk sitiyasyon sa, piske mentnan li an Ayiti, li vrèman enpòtan pou ranfòse sistèm iminitè ou, ou chanje de abitid. Premyèman, youn nan premyè gwo konsèy ke doktè a ban nou, li di nou ke ou bezwen byen dòmi. Byen dòmi se ki vle di kisa? Byen dòmi se ke nòmalman yon moun dwe dòmi 8 è de tan pa jou. Nòmalman ou dwe dòmi 8 è de tan pa jou. E gen moun malerezman akoz de aktivite yo, yo pa gen ase de tan pou yo dòmi. Gen moun ki se sèlman petèt 2 zè, 3 zè de tan, 4 è de tan yo dòmi pa jou, 5 è de tan. Donk mentnan doktè a li konseye nou pou ke nou dòmi ase, nou dòmi nòmal, nou byen dòmi. E lòt bagay ankò li konseye, li konseye nou pou nou bwè anpil dlo. Paske yo di ke lè viris la li antre, li rann, li ba w yon sansasyon de gòj sèch. E se sa fè tou, yo vrèman konseye nou pou nou bwè anpil dlo pou nou idrate kò nou. Lòt bagay ke doktè a konseye nou, li konseye nou pou nou pran vitamin C. Pran vitamin C sou tout fòm, pran sitwon, pran zoranj si nou kapab jwenn, pran chadèk, ou ankò nan famasi yo, yo vann de pwodui, de pwodui vitamin C. Donk nou kapab ale nan famasi, achte vitamin C, mete lakay nou, epi achte lòt pwodui, mete lakay nou ki kapab ranfòse sistèm iminitè nou. Poukwa pa nou dwe manje mayi, manje mayi, manje pitimi, pou nou ranfòse sistèm nou. Aktyèlman la isi o Kanada, youn nan bagay ke yo konseye moun yo, yo mande moun yo pou yo manje lokal. Donk, yo mande moun yo chanje abitid ke yo te konn manje, paske yo menm yo enpòte anpil bagay. Donk, aktyèlman la, yo mande moun yo manje pwodui Kanada, pwodui kanadyen. Donk, se sa gouvènman kapab konseye yo. Donk, mentnan, m ap konseye nou, manje, manje mayi. Manje mayi, manje pitimi, chache pwodui lokal. Byen ke m konnen nou pa gen anpil, men m ap konseye nou, pwodui sa yo kapab ban nou anpil fòs. Mentnan, lòt ti konsèy ke mwen pote pou nou toujou an fonksyon de sa, konsa ke doktè a te konseye nou, li di nou, apre nou fin pran vitamin C, li konseye nou pou nou fè spò. Fè anpil egzèsis. Lè n leve le maten, fè egzèsis. Donk, si ou gen posiblite fè yon ti mache, ou ankò, ou kapab fè jogging, tankou w ap kouri anndan kay ou, epi fè push-up, sa ap ede w rebouste sistèm ou. Kanpe, ou kapab pran solèy la, kanpe anfas solèy la pandan ke solèy la ap leve, l ap pèmèt ou pran vitamin D, l ap ranfòse sistèm ou. Mentnan, ankò lòt bagay ankò ke n ap konseye w se jenjanm. Nou te pale de li semèn pase, nou te di w pran jenjanm. Jenjanm se youn nan bagay ki kapab vrèman ede w, ede gòj ou pa rapò avèk sansasyon sa a, e sitiyasyon ke n ap viv nan moman. Mwen konseye nou mezanmi, achte jenjanm, l ap vrèman ede nou. Answit, lòt bagay ke m ap sigjere nou se sitwon. M ap fè yon ti kanpe sou sitwon an. Sitwon li vrèman enpòtan. Sitwon an, akoz de asid ke l gen ladann nan, l ap vrèman ede w konbat sitiyasyon sa. Youn nan bagay ke w kapab eseye fè, ou kapab pran sitwon, m konnen ke l difisil pou n jwenn sitwon an Ayiti, men ou menm petèt ki gen aksè avèk jwenn sitwon an Ayiti oubyen jwenn li swa aletranje oubyen pe enpòt, ou kapab itilize sitwon an, ou koupe li, ou koupe l an 3 tranch, epi ou lage l nan yon boutèy, nan yon galon dlo, nan galon dlo ke w ap bwè yo, ou lage li, epi sitwon an, tenè asid li, l ap modifye dlo a e l ap plizoumwen transfòme l tankou yon sòt de rafrechi ke w ap bwè. Vrèman, nan moman an, li enteresan ke nou itilize tout mwayen pou nou bouste sistèm iminitè nou, pou nou ba li plis vitamin C pou rann li fò, pou ke n kapab fè fas avèk sitiyasyon sa k ap vini sou wout nou. Apre sa, lòt konsèy ke m te pote pou nou, kòm nou kapab wè nan dezyèm pati videyo a, mwen avèk foula. Mentnan, a defo ke ou pa ka jwenn mask, paske nan moman an, pa gen mask. Si w pa ka jwenn mask, kisa ke w kapab fè? M ap sigjere w itilize foula. Kòm nou kapab wè, la, je suis protégé, ok? Je suis protégé. Ok? Donk, vrèman, mwen konseye nou, ou menm ki petèt gen pou vwayaje nan jou yo la, oubyen ou menm ki petèt dwe sòti pou al achte pwovizyon pou fanmi w, men ou pa ka jwenn mask, donk, m ap sigjere w, ou kapab itilize foula ou pou fè mask. Donk, mwen t ap swiv yon espesyalis ki t ap pote dè konsèy resamman. Li di ke, sa k fè ke gouvènman y ap di nou ke mask pa enpòtan, se paske gouvènman pa vle kreye yon sitiyasyon de panik, paske gouvènman yo pa gen mask pou yo ta bay tout moun. Paske yon mask, li pa fè anpil tan. Yon mask, se petèt 3 zè de tan, 4 è de tan, apre sa ou ta dwe jete l. Donk mentnan, gouvènman yo pa gen mask pou yo ta bay tout moun. Mentnan, yo di w, ok, mieux vaut garder 2 mètres de distance avèk moun yo. Mwen menm isi o Kanada, yo konseye w pou gade 2 mèt de distans. Menm nan magazen yo, yo tou trase, yo tou trase sou seramik lan, yo mete kot chak kare ke chak moun dwe kanpe pou gade distans avèk plizyè moun, avèk moun yo. Donk mentnan, m vrèman konseye nou, si nou pa gen aksè avèk mask, m konseye nou pou nou itilize foula, sa ap ede nou pou nou konbat sitiyasyon an. Lòt bagay ankò, mezanmi, li vrèman enpòtan pou nou lave men nou. Lave men nou le plis ke nou kapab pandan jounen an. A chak enstan ou santi yon ti malèz, yon bagay vle pase nan tèt ou, lave men w. Ou te soti deyò, ou te ouvri yon pòt, ou te manyen yon bagay eksteryè de lakay ou, lave men w. Apre sa, lòt enfòmasyon ke m vle pataje ansanm avèk ou. Yon foula lè w fin sèvi avè l, mete li nan yon pozisyon, mete l, swa w kite l deyò, si w gen mwayen pou kite l deyò, kite l deyò. E viris la, si gon moun ki te voye yon pastiy sou ou, si ou te gon viris ki te vin pou antre nan bouch ou, li te bloke l, foula la te bloke l, ebyen, zanmi m, mwen vle fè w konnen ke kite foula la deyò, paske viris la, li kapab rete sou tisi. Li kapab rete sou tisi a pandan kèlke zè. Li kapab rete sou tisi a pandan kèlke zè. Donk, sèt, l ap mouri, si w kite l, ann di ke ou kite l deyò a, ou kite li pou kont li, l ap mouri, paske si l fè kèlke zè, li pa jwenn yon kò ki pou ki pran l, l ap mouri. Men, donk, mwen vrèman konseye w, kite foula la, Mete l yon lòt kote, mete l nan yon pozisyon, si w jwenn yon kote ki cho, yon kote ki, mete li, jiskaske si te gon viris ladan l, pou l mouri, ok? Answit, lòt bagay ankò, ke nou deja konnen, lè nou ap estène, estène nan kout bra nou, pa estène pou nou voye pastiy sou moun. Donk, fè konsa pou nou bouche epi estène nan koud nou. Donk, m panse ke se la ke m ap kanpe e m ap konkli avèk mo sa. Sèt, nou nan yon sitiyasyon ke tout moun panike, nou nan yon sitiyasyon de pè, anpil moun pè. Anpil moun pè. Men vrèman, mwen vle di nou ke li pa moman pou lese w anpòte pa lapè ou panik. Pa lese w anpòte pa panik oubyen lapè. Men pito, ou bezwen prepare w pou fè fas avèk sitiyasyon ke nou ap fè fas nan moman an. Youn nan meyè bagay ke w kapab fè, se si w pa gen rezon pou soti, pa soti, rete lakay ou. Meyè bagay ke w kapab fè, se rete lakay ou. Vrèman, mes chers amis, si w pa gen yon obligasyon pou pran lari, rete lakay ou, se meyè fason ou kapab pwoteje fanmi w. Ankò yon fwa, m ap envite w abone avèk chanèl sa, si w ta apresye videyo sa jodi a, abone avèk chanèl la e pataje l avèk yon lòt moun pou ke moun yo omwen pataje yon pawòl pozitif. Sa se yon videyo pozitif, pataje pawòl pozitif sa ansanm avèk moun yo. Nou pa oblije, nou pa fòseman kondane a lamò lèske nou atrape kowonaviris. Ankò yon fwa, mwen swete nou ke Bondye beni nou e pase yon bòn, m pa konnen, m swete ke Bondye ban nou fòs e kouraj pou nou fè fas avèk sitiyasyon sa, menm jan ke m swete ke Bondye ban m fòs ak kouraj pou m fè fas avèk sitiyasyon, ou menm m ap swete w parèy. Men lòt bagay ankò ke m ap konseye w, li Sòm 91, l ap fè w konprann sa n ap viv la trè byen. Ankò yon fwa, kenbe la, pa moli, rete pozitif. Bòn fen daprèmidi, ovwa.